bandi anndan yon bidonvil. Haïti Débat. Yo anpil, yo ame. E ou menm se ou k ap atake yo pou deloje yo, e yo gen de zam solid. Kòm ou menm, ou se taktisyen, ou ka goumen avèk yo, men e sivil k anndan ki pa vle sòti a, ke yo, oubyen ke yo kenbe, ke yo pa vle sòti a tou, kijan ou pral fè paske w ap oblije tiye moun yo? Donk, le mot utilisé par un des éléments ou bien un des membres du haut commandement de la police nationale, li di Gary, c'est à l'usure. Èske son an gen pwoblèm osi? Li bon. C'est à l'usure. Donk, y ap pran yo sou tan. E misye di m, yo rive pa bare vilaj la. Nan goumen, yo bare vilaj la. Yo kite yon antre, yon sòti. Pa gen machin k ap ka rantre ankò. Sa vle di lè yo pran yon moun, si yo pran yon moun, yo p ap ka al pase, paske gen separatè tout kote. Yo p ap ka pase avè l. Misye di m gen SWAT, gen bri, gen BOID, gen CIMO, gen BLTS, gen USGPN k anba, e yo di m Dimitri an pèsòn. Dimitri Herard an pèsòn anba pou operasyon an. Donk, e kote bagay la konplike a, kote y ap tire a la, se nan zòn Teyat Nasyonal la. M mande misye, kouman moun yo ap pase? Misye di pa gen pwoblèm, piske lè nèg ki nan Gran Ravin yo, yo menm, yo pa gen pwoblèm, yo menm, yo pa desann. Donk, yo ka batay avèk nèg yo. Gen plizyè nèg ki te nan machin nan ki blese. Kounye a, nèg yo mete tantakil yo, y ap chache kote nèg yo ale, pou si y al lopital, etsetera. Yo jwenn 4 telefòn, yo rekipere 4 telefòn nan Avni Hilaire e Edmond Paul. Ou fin a envite a? Yo woule. Kite m di w. Val a kanpay nou menm li pral kòmanse resevwa nèg yo. Men m ap bay machin sa. Scoop! SE! Haïti Débat. 06 047. Operasyon an fèt, se yon Nissan Patrol blan. Lapolis wè papye a, machin sa make, Bonswa Val, bonswa Gran Val, Sénat de la République. Kouman w ye? Ou anfòm Val? Bon, Gary, nou pa toujou anfòm. Anfòm nan se de manyè relativ li toujou ye. E nan yon sosyete k ap fonksyone konsa. An fèt è sèten, e se Gary mwen m panse ke jodi a e gon bagay pou tout moun konprann. Sa pou tout moun konprann se ke machin k ap fè se pa tentaj la antan ke tèl ki bay pwoblèm. Se petèt sous kote zak la planifye e materyèl k ap fèt la. Lè n di tentaj la, sa vle di nèg sa t ap pase, yo pa t ap jwenn li, yo pa t ap wè l paske li t ap nan yon machin vit tente. Se pa tentaj la ki pwoblèm nan, men vit la tente. Wi, men se yon machin SE Gary. Sa vle di, kote yo jwenn tout materyèl sa yo? Sénat de la République. Wi, enben se, donk sa.